Kòman w fè rive sove menm? Anben, ou konnen m gen yon neve m ki avè m nan kay la, li kondi sou chèz la. M sove kanmenm. Men m pa ka di si kay pa m nan boule, ou pa konn m gentan pran, m gentan pran devan. M te gentan pran devan, men dèyè pandan m la, m tande yo di e pa de dife yo pa bout anba. Paske mwen menm pitit mwen, depi 2011, m nan kan sa la pa anyen. Sa ap regle pou endikape. Endikape yo nan do yo, grangou ap touye. E nan mande m ye. Wi, nan mande m ye. Pa gen chèf ki responsab mwen, pa gen moun k ap ban mwen. Vye ti kay la, Lakwa Wouj ki te ban mwen li, men yo boule l. Kounye a la e nan dlo m ye, e atè m ye. M pa gen moun pou ede m. M pa ka pale pou prezidan, paske m pa nan bagay sa, paske mwen menm, m deja wè nan dlo m ye. Nan dlo m ye, m pa kapab, m pa gen moun pou ede m. Sèlman ti sachè sa ou rive sove? Sèlman sachè sa ou sove? Wi, sèl sa. Men li. Men li. Ou wè li? Men li. Ou pa sove anyen, sèlman sachè a? Men sachè ak sa, avèk on bout chòt la. Depi kòmansman, mwen m pa ka dòmi depi avanyè, mwen m pa ka dòmi, maten an m leve, mwen soti. Sa k fè w pa t ka dòmi an? Enben kout bal k ap tire nan. Men kiyès k ap tire kout bal sa yo? Lapolis. Lapolis devan. Ou pa konnen pou ki rezon lapolis boule kan an? Mwen m pa konnen pitit son kote m chita. Sa vle di nou pa sove anyen madam? Nou pa sove anyen, sèl yon dra, yon dra m sove. M pa soti avèk anyen. Men nou pa sove anyen. Nan lari a, se a nou sèt la. Nan lari a nou ye avèk Nou nan lari a. Avèk. Li te ozanviwon de ki lè, lè, lè. Men ki yo ki tire gaz sa manmi? Cimo yo. Nou wè yo menm? Wi. Cimo yo. Yo tire gaz. Timoun yo chape tonbe nan men m. Bon m gon lòt ti pitit dekonpoze 100 lè a pete. Konbyen timoun te nan kan bèbè a? 6 timoun. Sa w panse ki ta koz polisye Cimo yo reyaji konsa anvè nou? M pa konnen non, m pa konn kisa yo fè paske mwen menm depi m nan kan, depi m nan kan m fè 4 pitit nan kan m poko jwenn anyen ki difikilte. Se premye fwa w viv yon sitiyasyon sa nan kan? Wi. Kay pa w la boule tou? Tout boule. Ou pa sove anyen? Non ditou ditou. Sèl timoun yo sove? Sèl timoun. Ou t ap voye yon mesaj bay leta e kisa l t ap ye? That's it. Ou t ap voye yon mesaj bay leta, kisa l t ap ye? Mwen menm m ta voye yon mesaj pou leta wè sa l ap fè pou mwen avèk timoun yo paske m pa gen kote pou m rete avè yo. Dakò. Li pa t la. Li nouris, m voye l al andeyò poutèt bri bal la. Kay li a boule nèt, se sèl mwen menm e m malad. M fè tansyon, m fè kè. M pa ka pran anyen ditou ni nan kay li a, ni nan kay pa m nan. Men sèl sa m sove, men. Depi kilè ou nan kan bèbè a? M nan kan bèbè a depi 2006. Se ki endividi sa yo oubyen gwoup endividi sa yo ki mete dife? Bon, mwen pa konnen cheri, m pa konnen pase antre yo antre yo mete m kouche. Men w pa t wè kiyès te mete w kouche? M pa gade, pase de m rantre m te kouche, m bloup, m fin moun, m bloup. Yo pa bat ou? Non, ak se pou Jezi, yo pa bat moun. Yo pa bat moun. Endikape a mete l kouche, apre sa yo leve l. Apre sa, dife a, se lè gen tire. Gaz, epi nou kouri, pandan nou kouri a, yon lòt moman yo mete dife nou pa ka di si se Jibè, si se Gotye. Depi yè, depi yè y ap met dife, depi yè. Ki kote nan kan bèbè ou te rete? Non, m te nan baz Cimo a m te ye. Men kiyès ki boule kay ou a? E menm Cimo yo ankò, yo ba nou gaz an aprè yo met dife. Se kisa yo repwoche nou? Bon, mwen, tou senpleman mwen se inosan k ap peye pou koupab. Bon, nou te nan do, nan do baz Cimo a sou pis la? Wi, nan do baz. Tout moun sa yo, kay yo boule, tout kay sa yo nèt? Wi, yo boule tout nèt, boule. Bon, mwen menm avèk bebe an la, m pa sove anyen ditou. Sa vle di w lage nan lari a la, ti bebe a de bra pandye. Wi, de bra pandye. Bon, gon mesaj ou vle voye bay otorite yo? Enben, tou senpleman sa m te ka di, jis pou otorite yo pran responsabilite l an men. Bon, mwen menm, jan m ap viv lan la, m pa renmen ditou. Sa se yon vi chyen. E m pa santi m alèz ditou. Tou senpleman, m te di tout sa m te ka di. Kèlkeswa sa k vini nan men m lan, jis m ap degaje pou m retire kò m nan sa m ye a, paske m pa renmen l. Avèk yon bebe sou bra m, m pa gen anyen avè m pa gen anyen, m pa gen rad, m pa gen anyen. Sa m tande la, e te kay pa w? Pa w la rive boule? Wi, tout boule, li a fè 2 fwa l boule. Ou di sèl sa k sa w sove, wi? Sèl sa m sove, on dra k ladan. Men endikape a. Men depi nou vin la, nou pa jwenn Leta, sekretè deta andikape ki pase wè nou la? Non. Ebyen lanse yon mesaj ba yo non. Ebyen se sèl sa yo konnen ki sa yo ka fè avè nou. Paske se Leta k ap ban nou, nou pa ka mande Leta. Paske nan lari n ap dòmi, se pa Leta ki mete nou anndan, se Kwa Wouj ki te mete nou. Kounye a se Leta kounye a ki konnen ki sa l ap fè, l ap fè avè nou, se yon kote l ap mete nou dòmi. Dakò, mèsi. Silvouplè, ede nou kenbe lakou a pwòp. Ki medya? Nou di medya. Ou pa gen pou di nou ki bò pou nou pran non.